Bonjou, bonswa, sa depan de kilè nou pral tande, nou pral gade videyo sa. E nan videyo sa, nou pote de detay, bon nouvèl pou nou sou lanmò prezidan Jovenel Moïse lan. Anpil prèv kòmanse tonbe e prèv sa yo vle di ke Jovenel Moïse lanmò l pa prete enpini, l ap jwenn jistis kanmenm. Gen yonn nan mèsenè yo ki konfese. Li temwanye nan videyo sa, nou pral di w kisa li di. E gen prèv ke yo jwenn nan kay prezidan Jovenel lan, kote asasen yo t ap fè krim lan. Nan videyo sa, nou pral di w se kijan de prèv li ye, kijan de evidans ke yo rankontre ki te disparèt, men ke kounye a lapolis rekipere tout evidans sa yo. Nan videyo sa, nou pral di w tout bagay sa yo, nou pral ba w anpil detay. Avan n ap di w, fò nou fè trè atansyon, paske gen anpil fo enfòmasyon k t ap sikile sou rezo sosyal yo, sou WhatsApp, kote moun yo ap fè anpil sansasyon, yon fason pou yo kapab fè moun, mete moun yo nan plis konfizyon pi rèd. Erezman nou gen chanèl Solisyon, ki se chanèl ki la, ki ap ba nou de verite, n ap chache enfòmasyon ki verifye, nou p ap fè sansasyon, nou p ap chache fè bòz, nou p ap chache ba nou manti. Sa pa nan enterè nou. Nou se de pwofesyonèl, nou la pou nou enfòme ou, nou te mèt fè nou konfyans. Tankou jan nou te di w nan kòmansman videyo a, Jovenel Moïse li sou wout pou li jwenn jistis aprè yo fin touye l. Lè mèsenè yo te fin asasinen prezidan, kòm yo se de pwofesyonèl, se nèg yo ki se èks militè yo te ye, ansyen militè, ebyen yo te fè disparèt, yo te tou kraze kamera ki te nan rezidans prezidan kote yo t ap touye prezidan, paske kamera siveyans ki nan kay prezidan, nou konnen tout prezidan, tout moun ki enpòtan yo, yo gen de kamera siveyans lakay yo. Ebyen kamera sa yo, yo te kraze kamera yo. Epi yo te pran memwa chip ki te nan kamera, ki te kab sèvi kòm evidans, yo te ale avèk yo. Ebyen, men se kisa ki pase? Ebyen, bòn nouvèl la se ke lapolis rekipere anrejistreman sa yo, memwa sa a, ebyen, sa se yon prèv, sa se yon evidans tanjib ki pral sèvi pou lapolis avèk lajistis kapab jwenn otè prensipal, otè entèlektyèl ki komèt gwo tonton krim sa sou prezidan repiblik lan. Epi tou, gen yon mèsenè ki konfese. Li pa t fasil ditou pou l te konfese, men li arive konfese. Li arive temwanye, li arive bay de enfòmasyon ke nou menm nou pa t genyen. Se kisa mèsenè sa a, asasen prezidan an, li di? Li konfime efektivman te gen 7 mèsenè, 7 ansyen militè kolonbyen ki te patisipe dirèkteman nan krim, nan touye prezidan lakay li. Sa vle di 7 mèsenè sa yo, 7 ansyen militè pwofesyonèl, yo menm dirèkteman yo te antre anndan rezidans prezidan an, yo te tire prezidan an. Misye konfese avèk dlo nan je l, li te sou presyon, paske yo te prezante l anpil prèv ke li menm li enplike nan touye prezidan an, ebyen, li pa t gen lòt chwa, se te di tout verite a. Avèk konfesyon sa a, li trè enpòtan, se yon pyès enpòtan nan envestigasyon, nan ankèt lapolis ap mennen avèk apui dè ekspè etranje tankou Lèzetazini epi Lakolonbi. Nou konnen Interpol enplike nan dosye a tou, y ap mennen dè envestigasyon, nou konnen FBI la tou, yon pakèt ekspè entènasyonal ki soti Lèzetazini ki ap fè dè ankèt ansanm avèk lapolis, avèk lajistis ayisyen. Nou panse ke prezidan an l ap jwenn jistis. Bagay sa p ap rete pase menm jan avèk nou te konnen jan Jean Dominique te mouri. Nou pa t ka jwenn okenn pis pou nou te kab konnen ki moun egzakteman ki te touye l. Men la nou wè nan mwens de 2 semèn, nan mwens de yon semèn, yo gentan arete de moun, yo gentan mennen de envestigasyon. Sa pral yon nan premye fwa, ra premye fwa ke yon gran sitwayen nan peyi a mouri e ke nou kapab gen espwa, nou kapab gen espwa ke l ap jwenn jistis. Tout enfòmasyon sa yo nou ba ou la, nou ba yo atravè de transmisyon Semana Noticia, ki se yon gran stasyon kanal televizyon nan peyi Kolonbi, ki yo menm yo voye de anvwaye espesyal yo nan peyi Ayiti pou yo te ka mennen de envestigasyon, pou yo te ka fè ankèt dirèk, pou se pa sou rezo sosyal yo pou y ap chache enfòmasyon epi pou y ap transmèt ba nou. Yo menm yo rantre nan peyi a, yo jwenn de enfòmasyon ke lapolis ayisyen dirèkteman ba yo pou yo kapab pibliye. Prezidan l ap jwenn jistis. E prèv sa yo, son se de prèv tanjib yo ye. Pa egzanp, lè mèsenè a fè konfesyon, son temwen, li te la, li te patisipe, e l konn kiyès ki patisipe. Nou konnen deja te gen anpil dout, gen anpil moun ki t ap di se pa mèsenè yo te touye prezidan, se te menm gad prezidansyèl la ki ta enplike nan fè krim lan, nan touye prezidan, paske yo te di menm mèsenè yo te rive an reta, mèsenè yo se te ede yo te vin ede prezidan, se pa touye yo te vin touye l, men avèk konfesyon sa a, m panse ke tout manti kaba. Kounye a, nou pral jwenn otè entèlektyèl la. Kisa ki pi enpòtan pou nou? Se jwenn otè entèlektyèl krim la. Sa di moun ki voye touye prezidan, moun ki fè kontra avèk Kolonbyen sa yo pou te asasinen prezidan an. Se moun sa yo ke nou bezwen e se moun sa yo ke n ap chache, nou bezwen konnen kiyès kriminèl sa a. Se pa moun ki ame pa l lan ki tire katouch yo, ki atenn avi prezidan an jiskaske yo touye l lan, men sinon se moun, gwoup moun ki òganize sa, ki peye pou yo te kapab touye prezidan an, se yo menm nou bezwen. Pou videyo a pa twò long, nou gen anpil enfòmasyon, nou gen anpil lòt bagay nou anvi di, men pou videyo a pa twò long, nou p ap tèlman, n ap pral fè yon lòt videyo pou nou kapab pataje de lòt enfòmasyon ke nou genyen. N ap kwaze nan yon lòt videyo.